N ap salye tout fanmi, zanmi k ap gade nou, se toujou Libezik pote pou Anglè Biden. Jodi a n pote yon edisyon espesyal kote nou pral vin avèk sa k rele egzèsis sou sentaks nimewo 1 an. Mwen pral ba w fraz la an kreyòl, ou menm pou w tradui l an anglè. M ap ba w tout mo k ap itilize anndan fraz sa an anglè, e m ap tou ba ou tradiksyon mo sa yo tou nan kreyòl. Li di pa gen mo ou pral dèyè lòt kote, tout mo yo ap devan w, men y ap an dezòd. Oke? W ap degaje w selon sentaks la pou w òganize mo sa yo pou w fè fraz la kòrèk. Byen. Avan tou, nou konnen tout moun gentan gade videyo 1 an, men si w poko gade l, m ap tou m ap ba w yon ti rezime tou piti. Nou wè sa k rele atik. Nou di atik yo, nou gen defini, nou gen endefini. Pou atik defini an, an anglè nou gen yon sèl ki se the. An kreyòl, nou gen a, la, an, lan, oubyen nan, epi yo. Oke? Yo di atik defini an, li la pou detèmine èske sa w ap pale a ou konnen l deja. Oubyen èske moun ki anfas ou a, li konnen de kisa w ap pale. Se nan optik sa ou itilize atik defini an anglè oubyen an kreyòl. Nou gen atik endefini. Atik endefini an, nou gen de an anglè. Men de a, yo pa diferan, se tou lè de vle di sanse menm bagay. Nou gen a, apre nou pral gen an. An kreyòl, nou pral gen yon oubyen on. Tou lè de vle di menm bagay, li pral depan de ki langaj moun nan, kòman moun nan vle pale. Oke? Men nou di atik endefini yo, ou itilize yo, se lòske pa bay presizyon, ou di a nenpòt ki bagay. Si ou pa bezwen presizyon, ou pa presize, ou se yon moun ou pa egzijan, ou di monchè nenpòt bagay, pa gen danje, ou ka itilize yon atik endefini. Oubyen si ou pa vle bay presizyon tou, oubyen ou pa gen presizyon sou sa w ap pale a. Oke? Apa de atik yo, nou pral gen yon lòt gwoup ke n te wè nan leson, nan sentaks nimewo 1 an, se te gwoup non yo. Nou di non yo, fonksyon yo se pou ede w idantifye yon bagay. Depi w wè non an sonnen, ou gentan gen yon imaj nan tèt ou. Oke, imaj la gentan di w monchè, men kisa sa ye, men a kisa l sanble, men sa l ye. Nou gen yon lis e non la. Nou gen dog ki se chen, boy ti gason, bed kabann, house kay, kitchen kwizin, school lekòl, church legliz, car machin. Sa yo depi w wè yo, imaj la gentan vin nan tèt ou. Si m di dog, ou gentan wè se yon bèt ki gen 4 pat, ki gen yon ti ke ki byen long, ki gen zòrèy, ki renmen jape. Ou gentan gen deskripsyon an. Oke? Si m di house, ou gentan wè se yon bagay ki gen yon ti do, kay li, petèt li pwenti, depandaman de jan kay la konn fèt avèk evolisyon yo. Men depi w wè ou bay non an, ou gentan gen yon ide de non an. Ou gentan wè de kisa y ap pale. Se ide lè moun pale de non. Non an li ba w yon imaj. Apa de non an, nou gen yon lòt gwoup ki rele adjektif. Nou di, adjektif la li menm kisa l fè? Se li ki kalifye, li dekri oubyen li pentire, li bay enfòmasyon sou non an. E sa, se yon bagay ki trè senp, pa vre? Nou gen kèlke la, nou gen big ki vle di gwo, small, piti, beautiful, bèl, handsome, se toujou bèl pou gason, red, wouj, blue, ble, smart, entèlijan, good, bon. La, depi w itilize nenpòt nan sa yo, se paske ou vle bay detay sou non w ap pale a. Yo sa ka yo toujou mache avèk yon non. Oke? Kounye a sa nou pral fè, nou pral itilize 3 kategori mo sa yo. Nou gen atik, nou gen adjektif, nou gen non. Nou pral nèk kole ansanm. Dayè, e sa n te fè nan sentaks nimewo 1 an. Men m wè moun yo toujou pa domine l. Kounye a la, m pa pral pale, m p ap ban nou anyen, m p ap ede nou. Sèlman, nou pral fè fraz yo pou kont nou menm. Nou pral fè yon bon ti tan la, nou pral pratike. Fòmil lan di konsa, se atik plis adjektif plis non. Sa tout moun konnen l, paske l repete chak jou nan zòrèy nou. Oke? Nou gen premye fraz la la ki pral di konsa, gode oubyen vè kraze a. Gode kraze a oubyen vè kraze a. M ap ba w vokabilè ki pral itilize nan fraz anglè a. The, ou pral gen glass, ou pral genyen broken. La yo an dezòd. M pral ba w definisyon yo. Oke? The, an kreyòl se a. Glass se gode oubyen vè. E nou pral genyen broken ki vle di kase oubyen kraze. La ou gen tout mo yo devan w, itilize sentaks la pou òganize yo. Ou gen 20 segonn pou fè sa. Trè byen. Si ou te di m konsa, the broken glass. The broken glass, sa se repons kòrèk la. Ok, ann fè yon ti pratike pwononsyasyon an. The broken glass. The broken glass. Dènye fwa. The broken glass. Se trè byen. Gode kraze a, broken. The broken glass. Trè byen. Nou pral kontinye avèk dezyèm fraz nou pral gen pou jodi a. Nou di, se menm ti fòmil lan ki p ap chanje. Ok? Aplike fòmil lan, epi lè fini, fè fraz ou, san pwoblèm. Ok? Fraz la pral di konsa. Chat mawon an. Chat mawon an. Mo yo se the wild, epi m pral genyen cat. Ok? M pral ba w definisyon mo sa yo. The, nou di se an. Nou pral genyen mawon, ki se wild. E anfen, nou pral genyen cat, ki se chat an kreyòl. La ou gen tou lè twa mo yo devan w, ak tout tradiksyon yo, ou nan degaje w itilize sentaks la pou fòme fraz sa yon fason ki kòrèk ke tout moun ap konprann li. Ou gen 15 segonn devan w. Trè byen. Si ou te di m konsa, the wild cat. The wild cat, sa se repons kòrèk la. Ann fè yon ti pwononse avèk mwen. The wild cat. The wild cat. Yon dènye fwa. The wild cat. Se trè byen. Chat mawon an, the wild cat. Trè byen. Nou pral avanse. Ok? Ou pa gen anyen pou fè. Se jis aplike fòmil lan, epi kole mo yo ansanm, fè fraz ou. Ok. Nou pral gen yon lòt fraz la ki pral di konsa. Yon bèl lakou. Yon bèl lakou. M pral ba w mo yo. Yon se a. Nou pral gen yard. E nou pral gen an kou beautiful. Ok, nou pral ba w definisyon kounye a. A se yon oubyen on. Epi nou pral gen yard ki vle di lakou. Epi nou pral gen beautiful ki se bèl. Kounye a w gen tout mo yo devan w, aplike sentaks la ki di atik plis adjektif plis non. Epi fè fraz ou. Ou gen 15 segonn nan men w. Ki di, sèl travay w ap fè, se sèlman detèmine kiyès ki atik, kiyès ki adjektif, kiyès ki non. Ou gen 10 segonn pou fè sa. Trè byen, si ou te di m, a beautiful yard. A beautiful yard. Se repons kòrèk la sa. Ok? Ann pratike pwononsyasyon an. A beautiful yard. A beautiful yard. Yon dènye fwa. A beautiful yard. Ok, trè byen. Nou di a beautiful yard, yon bèl lakou. Byen. N ap kontinye, se toujou menm ti fòmil la, atik plis adjektif plis non, epi pou fè fraz ou. Ok, fraz la pral di konsa, yon gwo kay. Yon gwo kay. Nou pral montre w kòman pou di mo sa yo an anglè. Ou gen 3 mo sa yo, ou gen big, a, pou genyen house. Kounye a w gen 3 sa yo la. Big se gwo, yon se a, epi house ki pral se kay. Kounye a w gen tout mo yo devan w, degaje w. Idantifye kiyès ki non, kiyès ki adjektif, kiyès ki atik. Epi kole yo ansanm, respekte sentaks la, fè fraz ou. Ou gen 15 segonn. Trè byen. Si ou te di m konsa, a big house. A big House. Trè byen, sa se repons kòrèk la. Ann pratike pwononsyasyon an. A big house. A big house. Dènyè fwa. A big house. Egzak. A big house, yon gwo kay. Byen, san pèdi tan, nou pral pase nan lòt fraz nou pral genyen. M panse la, li ase enteresan e l trè fasil. Sa vle di tout moun ka fè l. Ok? Aplike fòmil lan epi tradui fraz la pou mwen. Nou pati. Yon gason parese. Yon gason parese. M ap ba w mo yo. Men are, nou pral genyen lazy. Ok, la ou gen tout mo yo, nou pral ba w tradiksyon. Men se gason, are se yon, epi lazy ki vle di parese. Ou gen tout mo yo devan w, aplike sentaks epi gaz kole. Trè byen. Si ou te di m konsa, a lazy man. A lazy man. Ann pratike. A lazy man. A lazy man. Yon dènye fwa. A lazy man. Se trè byen. Yon gason parese, a lazy man. Pa gen moun ki vle wè bagay konsa. N ap kontinye. Ok, li pral di, yon lanmou san fen. An love endless. Sa se vokabilè nou, tradiksyon. Yon se an, oubyen a, eskize mwen. Love se lanmou. Endless se san fen. Ok, li kapab an oubyen a, yon. Byen, ou nan gen 10 segond. Si ou te di m konsa, an endless love. An endless love. Yon lanmou san fen, sa se repons kòrèk la. Kounye a la, repete apre mwen. An endless love. An endless love. Dènye fwa. An endless love. Yon lanmou san fen. An endless love. Mezanmi, m swete nou pou nou enjoy nou nan Sen Valanten an. Pran ti plezi nou. Pataje lanmou avèk tout moun. Epi m panse klas jodi a sipoze ede nou anpil pou nou pataje lanmou an anglè. Ok, pote w byen, n ap tounen ankò.